the beat. You the A1. Kèt! Kot Pè JKF dat sa m di l pou m di l pawòl la. E m bezwen deplase, se andeyò m prale pou m al pran plas chèz mwen. E m pa ka ale san Pè JKF, se yon vye nèg nou zanmi lontan. Si m jwenn yon kote pou m al pase, m p ap kite l dèyè. Men antouka se si l vle. Antouka m ap tann li, m wè m gon ti tan la. Si l pa ta ko parèt, m prale. M prale, n ap gentan pale apre lezafè. Bon, kounya la, kisa konpè Tine pral di? M pa kwè se sou bagay Keïla a toujou pou l t al pale avè l. Antouka, pase jan m wè bagay sa ye la, bagay sa li ka fè yon male sou mwen. Pase depi w wè nasyon yo te pran m, yo te depòte m nan, se ke bagay la pa bon pou mwen nan bitasyon. Se konsa bagay sa. Bonswa madam Tiji. Bonswa madam. Kòman w ye menm? Trè byen wi. Ou wè m pran yon ti reta la wi. Ah dat m ap tann ou la ou pa janm vini. Ah m santi sa se pa fòt mwen ou konnen. Ann al kanpe lòt bò la si mwen se mwen l ap bay pwoblèm. Ou konnen se pa fòt mwen. Ou konnen m ap soti lwen se a pye m ye. Wa, ou konnen se a pye m ye. Se pa fòt mwen non ki fè m ba w ti reta sa, ou va eskize m pou sa paske ou konnen m ap soti lwen. A pye m ye. Ki fè w m ba w ti reta sa. Ou va eskize m, ou pa fache? Non, donk ou mete m ap tann ou, m pa janm wè w, men m pa tèlman fache. Ah, ebyen oke madam Tivi. Bon, madam Tivi pou sa m rele w la, paske se yon èd m ap chèche. M rele w la se jis pou m wè si m ka jwenn yon moun ede m. Ou konnen tout fanmiy mwen mouri, m pa gen moun prèske. Se yon tonton mwen gen, bon m prèske pa wè l. On lè w wè l, on lè w pa wè l, se yon moun m pa ka konprann kisa l ap regle. Pè Tifi ki ap regle yon bagay ansanm avè m de yon richès fanmiy nan mouri kite pou mwen. Men li t al dèyè l ansanm avè m e ke li mwen wè l, li pa kite m pran l. M pa konnen si l pale sou sa ansanm avè w kòman w te ka fè ou menm pou w ta pale avè l pou l ede m osinon ou menm tou si w te ka met ansanm avè l pou w ede m pou m al chèche richès lan paske bagay yo ye pou mwen, m tèlman bare m antrave. Ou konnen, fò m gen kòb, fò m vire, m pa gen anyen pou m vire e m pa yon moun ki renmen mande. Madam Keïla, donk, pwojè sa ou e kòmsi ou di m yo, m pa konn de anyen, Pè Tivis pa di m, pa mete m okouran de pyès aksyon sa l ta pral fè kòmsi ansanm avè w, l ta pral pale, men se ou ki bon an ti kal men m pa konn anyen paske depi lòtrejou li soti, nou fache. E li pa janm pale avè m tou lè l vini, li pa janm di m anyen men donk m pa konn anyen, kòmsi m pa konnen si l ap mete m okouran apre sa lè w fin pale avè m men m pa tande pyès mo sa yo menm li di m menm menm. Men mesye oo, ki mirak konpè Tivi pa ka ta ap regle? Konpè Tivi ap byen pale. Bon konpè Tivi, kòman bagay yo la? Kòman yo pè Rival? Chita la, chita la, mete bouton la, mete bouton, rache pye la. Sa k pase menm konpè Ti Viv? Se pa nou la, n ap lite, n ap boukante glas sou manchèt. Se konsa bagay yo ye. Tabònak nan farin. Bon, m ap tann ou lontan la wi. Monchè konpè Ti Viv, m pran sa, sa bèl moman. Men w konnen lè sa pye. Wi, wi, wi. Konpè Ti Viv, e paske m te sele vye bourik la ki fè m oblije parèt la rapid. Bon, kite kantin pran kiyè. Men poukisa m rele w pè JKF? Ok, konpè. Ou konnen nou se yon nèg ki zanmi. Monchè, mwen avè w, nou pa ka konnen konbyen tan nou gen. Nou gen depi nou zanmi. Son bagay m vin rakonte w, bon, m fin granmoun, m a laj de 70 an sou tèt mwen. M pa ka nan mizè ankò. M fèt nan mizè, tout pitit mwen yo, yo leve nan mizè. Nou tout nèt, konpè, ou konn bagay yo. Se nan mizè. Monchè, m gon apèl. M gon apèl ki sou tèt mwen pou m pran plas. Sa, sa. Lè w di m apèl la, konpè Ti Viv, m panse se vwayaje wi. Non, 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 se pa vwayaje. Nou pa nan vwayaje nan peyi blan. Ay sa yo al pase mizè plis. Lè m di w sa, se nan bitasyon an m t ale. Lòt jou, pandan m nan bitasyon an, epi m tande gon vwa k ap pale avè m. Men pandan vwa a ap pale avè m nan, vwa a di m konsa, li bezwen yon moun ki pou resevwa twòn bitasyon an. E paske pral gen anpil sakrifis, pral gen lajan l ap bay. E se jan w m t ap esplike w de ke. Konpè Ti Viv, sa k pase? Li t ap bon pou nou ta antre kò nou nan bitasyon an. Men richès la menm, nou pa konn kòman l ap vini, si l p ap vini an mal. Se sa ki pwoblèm nan. Bon, nan jan sitiyasyon an ye la, m pa konnen si l ap vin an mal a si l p ap vin an mal, men sèl envitasyon m vin ba ou, èske w ap ka sèvi m a Dyeniko mwen si m ougan? A monchè konpè Ti Viv, bon, ou konn kiyès ki mwen? Mwen JKF depi lontan nou zanmi, nou byen monchè. Si w on kote, ou konnen fò m avè w. Men fò dakò si gen lanmò pou nou rezèvre lanmò ansanm. Sèlman, a konpè Ti Viv, lanmò a pa dous non, konpè Ti Viv. Men li pa dous, men ou konnen depi chemen lajan, pa gen pikan se vre. Pa gen pikan men, antouka konpè Ti Viv n ap travay. W ap travay? N ap travay. Monchè se anwo m prale la pou m al fè tout aranjman k genyen. Madanm nan m poko rive lakay depi lòt jou non. Ok, bon. Lè w wè nou te kwaze, ou pa t wè m te mawon? M wè w mawon, men konpè Ti Viv, se fanm li ye, fò n adousi l. M poko rantre lakay la. M pral kwaze avè l la. E m pa konn jan sa ap pase, men pandan sa fin pase, m ap tou moute nan mòn. M ap tou moute nan mòn epi m pral fè plas, m pral netwaye bitasyon an, m pral ranje twòn mwen paske yo te gen bagay yo ban mwen pou m mete nan bitasyon an e pou m ka resevwa plas la. Men fò la. Non, non, pa gen pwoblèm, konpè Ti Viv. Apre sa, ban m nouvèl Keyila menm mwen. Je m pa janm tonbe sou li non. Monchè, m pa pran nouvèl Keyila, men m gen nouvèl pou Keyila. Se demon an ki di m sa, se espri a ki pale avè m. Men Keyila se de lajan l ye, se de richès la, san l poko ka dirije l. Si n al bay Keyila richès la, nou pèdi kle wi. Non, non, nou p ap jwenn li ankò. Nou p ap janm jwenn li ankò. Jèn moun sa yo la, se bagay, bèl bagay yo pral fè. Jèn moun sa yo, se vwayaje al nan peyi blan, bagay sa yo. Kote n ap pran richès la ankò? Nou p ap ba. Antoulèka, bon, kounya la, depi jodi a, ou mèt rele m Anperè, Pè TV. Anperè TV, konpè. Anperè TV. Kounya ou mèt rele m Anperè TV paske m ap pran plas la. E m konnen m ka fè dyab la tou. Non, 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 nou ka fè sa. Epi gadòtè, lò moun ap parèt, w a di m fè ougan. Ay, non, ou pa di, non, monchè, se kòb nou pral fè, wi. Non, men pa gen pwoblèm. Jan w wè nou prale a, an pawòl granmoun, n ap tou ale. Se konsa. Nou prale pou nou wè kòman n ap fè bagay. N ap tou ale. An ben dakò. N ap tou al fè. Non, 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 nou milyonè. Se kòb. Bon, antouka madam TV, mwen m panse li te di w sa. M panse l te pale de sa avè w, malgre ou te di m deja li pa t di w sa. Men m konnen m te jwenn ansanm avè l, li te di li ta pral kote w. Ou pa janm wè l? Madam Keria, Wi, m te wè l vre wi, men tankou li pa antre lakay, donk m pa wè l, m pa konnen. M pa wè l non, li pa antre lakay mwen. Alò madam TV, e ke m pa konprann sa pè TV ap fè an, li te sipoze pale sou sa avè w pou bagay yo te ka parèt pi fasil pou mwen. Men, èske w p ap ka ede m a rekipere richès lan tou, silvouplè? Demwazèl, donk, jan w pale avè m nan. Demwazèl, ou pa bezwen pale avè m de afè bagay sa yo, mwen se yon kretyèn. Gason Black! Gason Black! Gason Black! Ha! Tande, w ap gad bò tèt kabann ou an, w ap wè sa m depoze pou ou. M retounen ba w lajan san manke yon pyès. E w ap di gason tètè pou l mennen madanm li ban mwen si l pa vle mouri. Paske li lè li tan, m anvi bwè san. E m mete yon moun sou twòn nan, lè w rive ou pa bezwen pè. Depi w rive ou mèt depoze sa w pote a sou twòn nan pou mwen. E w ap mennen gason blak ban mwen ak madanm li. Si gason blak pa vle rete, si gason tètè pa vle rete, madanm nan ap rete, paske lajan m nan m pap kite l deyò. Gason blak fè tout bagay yo byen mache pou mwen, paske lajan an se san l ye, fòk mwen manje moun. E bay tètè nouvèl la pou mwen, bò tèt ou a lajan an ye. Mèsi gason blak, m ale. Oh oh! Woy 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 woy! Wouch! Non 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 non. A pa sa Ezili Danò te di m nan e bagay serye. M poko wè, poko talè. Kilè m pa wè? Oh! Hey hey! Wouch! Mini choupit, mimi bay mwen ankò cheri. Alèz, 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 alèz. Alèz. Wouch! Waw! Ali. Non, timoun sa pa ka jere konba sa. Non, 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 pa ka jere konba sa. Koulè konba sa pral jere. Ah non, pou m ret mèt. Pou m ret mèt. Oh oh! A pa sa Ezili te tande di m nan. Se bagay serye vre, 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 vre. Ah non, kounya fò m al kot Tètè. Fò m al kot Tètè paske dyab Ezili te di m yon bagay. Fò m al kot Tètè pou m ta di l sa. Fò m chèche jwenn misye pou m ka di misye sa. Alèz wi. Fèmen pòt la. La wouch! Pase men la, pase m te fè l. Pase m te fè l. Gade vèl. M ap mete l la menm kote ankò paske Ezili te mèt li. Demwazèl, mwen redi w sa ankò. Mwen sekretè l, pa rele m nan bagay sa yo ankò. Grimas se èd ou m bezwen. Non, pa mwen. Kisa m ka fè? Bon, kisa m ta dwe fè nan ka sa? Chak moun m mete nan dosye a, m pa ka jwenn yon moun ki vle ede m tout bon. Pè TV kòmanse, bon, se kòmsi m pa konprann sa l vle fè a, se kòmsi se yon moun ki vle, kòmsi pou l ta vle pran sa m genyen an. Bon, m pa konnen. M raple m, gen yon ti dam ki rele Jennifer m konn wè k chita anba a. M pral kote l. Se dènye moun m pral kote l. M pa pral kote pès moun ankò si l pa ban m bon repons. Koulè m pral lakay ou la menm. Men apèn m sòti nan lakay la m pral lakay ou papa. Sa k pase? Aksyon menm papa. Poze. Fanm nan toujou ap ba ou pwoblèm wi. Pase ou gen kèk tan ou pa gen kòb. Men ou fache, bon m di w baz. An pasan tou baz, fò w chèche travay pou w fè baz. Ou pa ka gon fanm k ap kouri dèyè w. Ok, e si n pa t gen espwa ti kòb la, w t ap fè? Fanm nan t ap tou mete w deyò. Ayayay, ou konnen pa gen lechwa menm bagay sa pou m fè menm. Tèt chaje. Antoulèka menn, m pa t vin la pou tout bagay sa yo. M pa t al lakay ou pou tout bagay sa yo. Se pou sa m t al lakay ou a baz, se yon ti bagay ki te detèmine baz. Ou wè sa m di w la wi? Se ti kote m te ka chita men m te ka pi. Ou wè sa m di w la wi? An nou kanpe n ap pale. An mezi nou, ou wè sa m di w la wi? So, ban m di w papa. Ann pale. Sa m gen pou m di w la menn, so, m p ap ba w manti papa. Ou wè lè n t al anwo a baz? Lè n t al lòt bò a menn. Ou gentan konn ki bò. Ou sonje sa dyab la te di nou? Pa gen moun k ap tande nou la sou bay. Ou tande sa l te di nou wi? Aprè sa li repale ansanm avèk mwen lè m al lakay la. Se si m ap dòmi epi m tande. So l ap pale ansanm avèk mwen. Men kisa l di m nan dòmi an, sa m raple l di m. Li di m konsa, madanm ou. Li fè m jwenn kòb la. Konsa m di w la wi, kòb la ki te pèdi a li fè m jwenn kòb la raman. Li fè m jwenn kòb la. Kounya la li di konsa, pou m jere kòb la pi byen, fò m al, fò m al, fò pou m pran madanm ou. Madanm ou, ou pral kote l avè madanm ou, so, epi l ap pran madanm ou. Bon, sa m di w la menm. Black, m pa konprann menn. Mete m, met bagay lan dwat, di m li dwat menn. Jan bagay lan ye a di li konsa menn. M pa fin konprann sa w ap di m nan. Ou pa t ap janm konprann e timoun nou ye toujou. Ban m di w baz. Ok, pou m mete w pi byen alèz. Dyab la li te ba nou 10 an pou n viv. Men, pou l kòmsi fè nou viv plis tan ke 10 an, fò ta mennen madanm ou. Ou konprann sa m di w la wi, fò ta mennen madanm ou. Si w ap mennen madanm ou nan plas. Madanm ou pou fè kisa? Ou mennen madanm ou nan lakay li menm. Ou konprann sa m di w la baz? Menm jan nou te mennen tèt nou an, ou ka mennen madanm ou tou baz. Pou n ta fè plis tan. Ou pa renmen tèt ou, ou pa renmen vi w? Poukisa, poukisa pou m mennen madanm mwen an? Di m poukisa? Ou mennen madanm ou baz, lakay li. Epi sa w tande a, n ap fè plis tan menm. N ap jwi lajan nou, ou wè sa m di w la wi. W ap bay madanm ou menm. Bay madanm mwen? Alèz. Black, sa w di la Black? Madanm mwen p ap mouri Black. Bay, bay wi pral bay. Èske l p ap mouri? Pral vann li. Ou konprann kounya? Ah. Kòm. Banm di w dayè se gason. Si w pa kapab di m non. Si w kapab ou tou di m non. M ap oblije fè sa menn. Kòm mwen pou m ka dire plis tan toujou menn. M pa ta renmen mouri kounya menn. Ah. M pral lakay la la, m pral bay madanm mwen yon may la baz. N ap mennen l ale men on ave baz. Non, obliga, obliga, obliga fò mennen l ale. Eh, pa gen pwoblèm. Sa n ap fè? Kòman w pral, ok. Sa w pral di? Sa w pral di lò? Ah, m pral fè fanm nan abiye menn, m ap di l an nou fè yon ti soti, nou pral nan lari, nou pral bwè kèk byè menn, lè fini m ap tou bay li, wè sa m ap di w lan. E lè w rive kote w prale avè l la, sa w pral di? Lè l di kote w mennen l la, sa w pral fè? Depi m gentan mennen l bak, anyen pa disponib. Depi gentan mwen mennen l, m ap bay li kanmenm. Pa gen pwoblèm, men w ap di la, sa w di a yon bon ide, sa w bay la yon bon ide, men ou konnen. Pou levanjil sa yo tou baz, yo pa kwè nan Bondye. Rapid nou pran sa. An pasan tou men nou pa gen twòp tan a pèdi. Ou konn ki bò m pral tann ou? Menm ti kote lòt jou a. Kote m t al jwenn ou an, wè m la, e la m ap tann ou pou n al fè bagay la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. La, w al dèyè madanm ou, mwen m al lakay la, m al chèche bagay, epi m ap. E la kòm nan w ale, m ap tou retounen lakay la, m al chèche bagay. Epi m ka tou retounen al jwenn ou. Pa gen pwoblèm. M al tann ou. Yeah, cool. Jennifer, kòman la chou? Ah, pa m la m poze m wi, sa k ap bay la menm? Poze m. Ou poze w nan bren an la? Kòman m ka ede w? Ou va eskize m wi si w wè m deranje w. Kòman m ka ede w madam? Kòm m konnen w toujou chita la, m gen yon dosye, m bezwen yon èd. Bon, kòm m vini sou ou brèf, e ke la, m vrèman sot nève. La m resi santi m pa kapab ankò. Pale madam, di pwoblèm ou, ki dosye l ye la? E ke m santi se ou k ka ban m èd ou, men. Pale, ki dosye l ye? E ke ou konnen, ou pa twò rekonèt mwen, anfen istwa a long, m pap ka fin ba w tout istwa la. Men paran m mouri, yo mouri kite yon richès pou mwen. Men, mwen wè richès lan, li gen yon pè ki rele pè Tivi ki mennen m al dèyè l, mwen wè l li pa kite m pran l. E ke m bezwen pou yon moun al ede m pran l, paske m bezwen lajan. Paran m mouri kite richès la pou mwen, se li k ka ede m, se li k pou, se li k èd mwen, se li k tout mwen, se pou m pran l. M pa konnen si w ap ka ede m a rekipere richès lan. Ebyen, misyon w deja nan men w, e lajan w ki pou rete w. Richès ou deja nan men w, ou gentan konn sa l ye deja. Non, m pa gen pwoblèm pou lajan. Enben pale madam, di konbyen lajan w ap bay epi de twa moman la m al chèche richès lan kote l ye a m pran l pou m ba ou. M ap ba w 20 pousan ladan l. 20 pousan? Met on bagay sou li. Ah non. Jennifer, ou deja konn kòman bagay yo ye. M p ap ba w ni mwens ni plis. M ap ba w 20 pousan ladan l. Depi m rekipere l on fwa, m ap tou ba w tout afè w nan men w. Ebyen pa gen pwoblèm. Kounye a la, w ap montre m kote l ye. Tout bagay sou kontwòl. M pral montre w ki kote l ye. Ou pral chanje w, m pral chanje m, epi pou n ap pran randevou. Ou konn lòt bò a kote ke, ou konn, ou pa konn wè de pèp konn chita pa lòt bò nan raje a. Ou konn kote sa, paske m gentan konnen se fanm lari a ye, ou kote sa ou p ap pa konnen yo. Se nan zòn sa lòt bò a n a pral tann, m pral tann ou anba pye bwa yo, bò ti kay kraze a, epi pou n al mennen w nan richès la. Ebyen pa gen pwoblèm.